Kanpay Konbit pou Chanjman sou katriyèm edisyon l. 4 lane depi ansanm ak òganizasyon yo, Fondasyon Digicel ap ede nan amelyore lavi nan kominote yo. Bon jan rezilta 3 dènye edisyon yo sèvi nou bousòl pou gide pwogram sibvansyon nou an. Nan sans sa a, nan mwa jen 2020 an, nou te lanse katriyèm edisyon kanpay la, kote nou te resevwa epi trete 316 aplikasyon. Pami yo, 64 pwojè te seleksyone e nou te rann nou nan kat kwen peyi an pou evalye fondman pwojè yo epi chita ak kominote yo. Aprè seri vizit yo, nou te chwazi 25 òganizasyon ki reponn pi plis ak kritè nou yo. Nou te akeyi yo nan Pòtoprens, kote yo te gen chans swiv fòmasyon, aprann plis sou konpayi an ak fondasyon an, epi soutni pwojè yo devan yon jiri. Nou dekouvri pwojè tout kalte, anpil fanm ak gason ki gen bèl lide e ki kwè nan yon sosyete ki ka pi djanm ak bòn volonte. Pandan mwa mas lan, kanpay lan rive nan dènye lin dwat lan ki se anonse diferan gayan yo. Nou tout konnen nou ap viv nan yon peryòd difisil kote nou oblije evite twòp deplasman. Pou sa, jan li te fèt ane pase a, nou reyalize plizyè final nan depatman yo epi pran tout mezi ki nesesè pou pwoteksyon tout moun. Nou enpasyan pou nou travay ak gayan yo epi swiv evolisyon pwojè yo etap aprè etap jan nou toujou fè l pou edisyon ki pase yo. Listwa nou pwouve depi nou gen volonte ak tèt ansanm pa gen defi nou pa ka leve. Fondasyon Digicel, òganizasyon kominotè yo, ou menm, nou tout nou nan konbit. Yon konbit ki va ranfòse lapèch nan peyi an, ranfòse sektè agrikòl la, pwoteje anviwònman ak anpil lòt domèn.